Wè ti fanm sa baz? Madivin pa gen pase l baz. Bay kout krèk pa gen pase l. Wouch, wouj ou manyen. Chak jou mache chita al kay zanmi epi tèt li byen lèd lap tann se mwen pou vin penyen l. D'après ma mort. Map swiv a tout zanmi l yo. Oh baby. Baby. Kòman w ye? Kote w te ye la? Mwen anba kout patwon m yo la. Toujou? Chak jou. Lè ou menm kòman w chita konsa? M la. Sa k pase? Ou gen pwoblèm? Non, m t ap tann ou pa gen anyen pou m di w. Toujou gen bagay pou di m nan. Bebe, m gon kouzin mwen gen pwoblèm l al rele m. Bon bebe, pou sa w pran nan bay fanmi w epi kounya ou di m gon kouzin ou gen pwoblèm? A bebe, bon kouzin mwen li ye, pitit matant mwen, matant mwen an mouri. E li gen pwoblèm kisa w pral fè pou li la? Oh, matant mwen an mouri, papa l mouri, pa gen kote pou l rete, li pa menm gen sè, li pa gen frè. Ou menm se mwen l gen kòm kouzin? Sèl mwen, oh lòt sè m yo resi li pa chwazi al lakay yo. Li mande m pou l fè yon ti tan la toujou, ata l jwenn lajan pou l chache. M pa ka di, m pa ka di anyen non, mwen sèl sa m ap di w, chanje tout sa w pran, tout sa w pran deja. M pa kwè kounya la, kounya la pou chwazi se moun ou pral met bò kote w ankò non. Kouzin mwen li ye cheri. Dayè la, l ap itil nou la. Ah bon ok, pa gen pwoblèm depi se kouzin ou. M asepte. Wi ok, kilè w vle m fè l vini a? Te di m ap pale avè w anvan. E ou konnen bebe, mwen se pou mwen ou te ka fè l vini ou pa t menm bezwen di m sa, ou gentan konnen m pa t ap refize. Wi m ap rele l bebe, mèsi. Ah bon ok bebe. Tèt la lèd bebe, li fè cho, m pral fè yon ti kouche la. Tèt la lèd. Ou fè devwa w. Chak jou m ap fè yon, chak jou chita al mache kay zanmi. Fè zanmi w yo penyen w konnya. Sa e Nayou kanmenm. Sa m wè la? Kèt. Junior ap pran kou, Junior ap pran kou. Sa e Nayou kanmenm wi. Kèt. M pral rele Loulou m mete l sou pye. Fò m mete misye sou kou kanmenm. Men kay la wi. M kite pòt ou ouvè. Ou renmen kite pòt sa ouvè on di sa. Konn kote on vòlè ap soti. Tèlman bouke, mache twòp. Sa n pral manje la? Moun ki konnen sa gen nan bagay la. Ki bagay nan nevè la? Frizè a. Sa m ta fè la? On ti bannann a ze. Fè tou pito bagay pou jennonm nan. Ti Johnny mache kay zanmi. Mwen menm manman ou la konnen, m konnen. Bagay la se pa frè m sè m. E apa nan de sa, fò n pale wi. Fò n pale, ou konnen gen pou fò n pale, m di. Ann pale. Bliye, bliye ti bagay, sesi sela nou. Nou gen de bagay nou t ap jere antre nou, men youn nou poko ap pale non. Fè. Gen youn se dwèt sou bouch. Afò se pi fou menm nan. Oh, apa nan de sa. Ban m nouvèl zanmi w nan gen a la. Ah. Nouvèl li non. Gen kèk jou la m pa pale avè l. Se pa nèg rete a, sa te cho nan kò w te bezwen te kraze w jiskaske Mawola te dèyè goumen ansanm avèk li a wi. Mawola sa toujou anvi goumen. Avan yè m wè l, li mande m pou e pou tèt sa m mande w li a. Oh, fò m ta tcheke l. Men ou konnen ou gen mari, yo tou poze w. Ou konnen w la, kounye a sa n ap di? Non, kounye a m la m ta jere bagay la. N ap soti a nou. N ap soti a nou de, ou pa bezwen konn sa n pral regle. Nou pase jere afè nou. Wi, tit, ou annik vini, kite valiz la atè a, nan fè bozay. Ey, kòman ou fè la fè cho konsa? L al anndan chanm nan, l al anndan chanm nan. L al anndan chanm nan, ba mi sèvi. Kite sou lòm. Yo, m te di w m bezwen w, men se sa k fè m pa t vle antre anndan an, men poutèt madanm ou, papa. Monchè, si w bezwen m panse anndan lakay la, m mèt di pou ou de tou, non? Ou sipoze pale avèk mwen, men. Sa m pral di w la, e pa sèl gen rapò avèk madanm ou, baz. Ou wè ti fanm sa w wè k anba a, Neyou oubyen Nayou? Youn nan non sa yo, baz. Ya, kouzin madanm mwen an. Bon, si l te fanm ou, m pa t konnen, frè m. Men sa m ap di w la, m ap di w li, m pa konn sere, baz. Ou wè ti fanm sa, baz? Madivin pa gen pase l, baz. Bay kout krèk pa gen pase l. Ah, Manouche, p ap ba w manti. Se vre w se bon patnè m. Ou toujou ban m bon enfòmasyon, men sa m resi p ap dakò avè w, Manouche. M p ap dakò avè w menm. Ti dam nan se kouzin madanm mwen, Manouche. Sa m p ap asepte l avè w. Lè w di kouzin madanm ou, on ti sen l ye? M pa di w l ti sen, Manouche. Men sa w ap pale yo la, ti dam nan pa okouran de yo menm. Sa w ap di yo pa reyalite, Madoche. Wè de tenten men. Monchè, antoulèka menn, mèsi pou enfòmasyon an, baz. M p ap ka rete non. Fò m mete w anba men. An Junior m deplase baz m vin lakay ou wè menm antre m pa vle antre jis pase pou madanm ou pa tande sa m ap di an. Kounye a ou di e tenten m ap pale nèg. Madoche, pawòl sa w ap ban mwen an ou mèt kenbe l pou kont. Si w vle frè m. Menm si m toujou kwè nan sa w di m, men sa m resi pa asepte. Si w vle. Ok. E patnè m ou ye, m di w sa k ap bon pou ou frè m. Si w vle. Yo, ann desann non. Pa gen pwoblèm frè m. Ou pa sonje m te pale w? Yo, ou mèt desann, m ap pran ti van sou kay la toujou. Pa gen pwoblèm Junior. N a pale plis. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou wont lan frè m. M pa fè w wont non men. Mèsi pou wont lan papa. Men sa m resi p ap tande l men. Mèsi. Tyen, mèsi. Ah monchè men. Madoche m p ap pran sa nan men w vre non. Ou retire koulè sa nan cheve w cheri. M gen pi janm m retire l vrèman vre. M va met yon ti jòn. Vin nan swen ankò. Ay, fim nan te manke w tou wi. Bebe. Bebe. Kòman w ye cheri? M byen. Ou chita? Sa tèt la gen bèl konsa? Kouzin ou ta rele w benyen? Wi, m konnen. E vye kouzin mwen, m ta rele l benyen tèt la. Ok, m dakò avè l mwen. Li vin anndan, cheri. Wi, bon pa menm pale avèk kouzin ou. Ah, ou konnen bebe. M toujou fè ti pale avè l. Menm si nou pa dire nan konvèsasyon nou, men nou toujou fè ti pale. Li manje la. Ah bon, ok, ok. M ap pase ba w manje epi. Enjoy wa kouzin. Ok. Sa k ap pase konsa menm? Madanm nan li kwè m ap antre, m wè l fè yon jès, li kouri ranje kò l. Pou li genlè sispèk, li genlè sispèk m pa wè sa k fèt la. Antoulèka, e vye rat m ye, m ap met kontwòl. Sa m ap fè? Ou pa janm nan sòti. Ah, bon, m gen yon live pou m al sòti. Sa vle di ou pa ka sòti san mwen? Non, ou pa konn sa deja? Ou pa ka viv san mwen, wi. Ditou pa. Ou konn sa. Oh, bebe. Cheri. Bebe. M ap vini, m ap sòti. Kote w prale la? Ah, m pral anba nan jwèt domino a, cheri. Ou pa janm gen tan pou mwen non menm. Ah, baby, kouzin nan kay la ansanm avè w, cheri. Kouzin nan kay la ansanm avè m e ou m vle pou ansanm avè m. Okontrè, si w te la pou kont ou, m te ka rete plis nan kay la, ou bon moun avè w la. Men m ap fè kouzin soti al mache pou rete ansanm avè m. Pa enkyete w, cheri. Jodi a gon match anba, m pa ka, m pa ka. Oh! E nan match sa m gen enpresyon m ap fè kòb, baby. Chak jou Bondye mete, i gon. Baby, pa enkyete w, baby. M pap twò rete baby. Petèt m ap fè yon twazèdtan anba epi m ap gentan kouri vin jwenn ou ok. Pa fache ok man. Kay Bruno. Al degaje. Orevwa, mwen jwe tou. Tèlman renmen moman sot pase a tou. Vini pa santi mal non. Mwen m tap mouri mwen menm. Mwen menm jan fè la. Bonjou mwen mwen. Kouman fanm dous mesye? Wi. An baby li dous. Bebe. Bebe, bebe, m pa la non. M ta renmen tande w wi. W ap di pou w pale avè m. Bebe, mwen se pa sa. Bebe, sa w ye pa sa. Kòman sa mwen e pa sa, hein? Ah bebe, e pa sa. Se pa jodi a m ap swiv ou anndan kay la non. An kounye a w di m ou mennen kouzin ou nan kay la epitou se fanm se fanm ou mennen nan kay la. Kounye a anndan kay Fanm mwen non. Anndan kay pa m nan kounye a w ap vin simaye kout krèk la. E pa vre? Ki kout krèk la? Yo te di m sa wi. Men m pa janm kwè. Ti fanm sa baz, ki rele Neyou oubyen Nayou sa baz. Madivin pa gen pase l baz. Bay kout krèk pa gen pase l. Wi m te gentan konn tout bagay. Bebe. M jis pa t pale. Poze w non. Ban m di w. Konn sa w pral fè pou mwen pi fasil la? W ap kite kay la. Kòm m pa vle lòt moun ban m tò. M ap kite. Ou tande sa m di a wi? W ap kite kay la. Kòm m pa vle lòt moun ban m tò, pou yo di m mete w deyò a lè sa, m ap ba w pase nwit la ansanm ak fanm ou anndan kay la. Mwen mèt dòmi nan salon osnon m mèt dòmi kot zanmi m yo. Demen si Dye vle kou l jou, fè m wè pwent pye w deyò a. Sou ki, nan ki kay? Epi si w pa mete w deyò, mwen konn sa m ap fè avè w. Nan ti tèt kay sa m ap mete m deyò a? Ou konn sa k fè m pa leve men sou ou? Se paske isi a, yo pa vle gason bat fanm. Ou pa t ap kapab. Men se pa sa m t ap. Ou pa t ap, oh. M t ap kraze figi w. M soti deyò pou w. Ban m pale w. Vin m pale w. Kisa w pral di m? Vin m pale w. Vin m pale w. Ban m wè yon bagay. Yon bagay. Kisa w pral manyen an? Yon bagay m anvi wè. Ou pa gen wè wè. M anvi wè yon bagay. Epi kite m wè l non. Kisa w pral wè nan telefòn mwen an? Ou pa gen anyen pou wè nan telefòn mwen. Ban m wè yon bagay. Pa manyen m. Sa m ta pran m te gentan fin wè l. Enben mete w deyò. M ap wè si m kap soti mwen menm. M vle wè demen si yo pa mete w deyò la. Pale tenten. M konnen ti paspò l ap chache m chire l pou ou. Ou mèt fin kontinye voye kout krèk ou tande. Li ka pi Nou menm fanmi isi yo. Li pi dous pase w. Lè yo wè nou ya konn se moun nou ye. Li pi dous pase w. Pa menm dous. Banm ti manman vèmin. Li pi dous pase w. Bebe vini. Vin gate. Vin gate sanm la. Epi demen si Dye vle demen ranje rad li yo pou l mete l deyò li menm. Tèlman sezi cheri.